Jij Garry Orélien resevwa yon vizit souzantandi nan biwo l, kote yon bann etranje k ap pale anglè ki gen zam lou nan men yo vin bay jij la gwo presyon sou zafè asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la. M pral ba w detay sou sa men yon lòt bò, fò m di w Samy Handal se pou moun ke towo sa genyen, men apre sa l pa moun. Se yon atoufè ekspè, se yon raketè amelyore. M pral ba w bon jan detay sou sa, pandan m ap mande w an siy dankourajman pou w kapab abòne avèk chanèl Haïti Media 1 nan, se inik fason, inik mwayen ou kapab pwouve ti nèg antchoupwèt la ou renmen l, w ap ankouraje l tout bon vre. Salitasyon pou nou tout, kòman nou ye, èske n ap kenbe? Nan yon dosye kouwè asasina ansyen prezidan, kote anpil moun ta sipoze ap ankadre jij enstriktè Garry Orélien, men domaj, se pa sa ki fèt. Kote jij la li menm, li chwazi pran chay sa, mete sou do l kote l konnen ki ansanm de retonbe chay la kapab gen sou do l avèk fanmi li, men l di sa pa anyen, si Bondye pa bay, pèsonn pa ka pran. Èske w konprann? Men pa gen pèsonn moun vre anndan Leta ki vle bay jij Garry Orélien yon asistans Wouch manman. Apre n konnen yo tire sou machin ni pandan 2 fwa, èske w konprann, jij la sa pa ebranle l tout se krèk ti bèt, li dakò konprann vanse avèk dosye asasina ansyen prezidan. Kòm mwen te deja di nou, dosye Jovenel la, li gen yon pòte entènasyonal kouwè nasyonal. Sètadi, gen anpil moun ki patisipe de prè ou de lwen nan asasinen yon prezidan ki se Jovenel Moïse nan nwit 6 pou antre 7 jiyè 2021. Gen yon pakèt etranje ki debake nan biwo jij Garry Orélien ki sou dosye asasina Jovenel la, k ap bouske, k ap gade fason l kapab fè pou ansyen prezidan Jovenel kapab jwenn jistis. Malgre m konnen l pa fasil, paske nan koulwa pou w pase pou w al jwenn jistis pou Jovenel la, non sèlman koulwa sa li kwense e l long. Sètadi l mande anpil pasyans, li mande tolerans, li mande soufrans. Èske w konprann? Paske jwenn jistis pou Jovenel Moïse, li pa fasil ditou. Etranje sa yo debake ak gwo zam nan biwo jij enstriktè Garry Orélien, yo t ap fòse jij la pou ba li, o padon, pou ba yo pyès avèk konviksyon nan dosye sila ansanm avèk nimewo seri dokiman ki gen rapò avèk asasina ansyen prezidan Jovenel la. Men fò m di w, malgre gwo zam lou, malgre tout menas, Jij Garry Orélien, li te fè prèv gason kanson l, li te refize bay nèg sa yo dokiman sa yo ke yo te egzije l la, pandan zam fann fwa te nan men nèg yo, li pa t janm konnen sa k te dèyè tèt nèg yo, ki sa k te ka pase, ebyen selon Garry Pierre Paul Charles, li fè konprann ke jij Garry Orélien te refize reponn avèk demanti la ke nèg yo t ap fè l la anba gwo menas e jij la li fè konprann li santi l menase. Tout pawòl sa yo fidèl Haïti Media 1 yo, Se si m ta byen konprann Garry Pierre Paul Charles se nan bouch li ke pawòl sa yo menm yo sòti. Ay di sous sa kiyès ki ban mwen l, se Garry Pierre Paul Charles ki bay enfòmasyon sa ki m piske m di n deja depi enfòmasyon an tonbe mwen menm, m p ap fè lasisin avèk li, m ap pran l, mwen pote ba nou. Bon tande non, nou konnen yo rele m deja ti nèg antchoupwèt la, ou konprann antchoupwèt dèpwèt, e konsa ke l ye. Bon ann gade yon bagay byen, si sa Garry Pierre Paul Charles di a se ta on verite, gen yon fay ladan l. Kòman yon gwoup etranje ki gen zam nan men yo, èske w konprann, ke yo pa konnen ki kote yo sòti, yo parèt nan biwo jij Garry Orélien, y ap fòse l pou l bay dosye asasina Jovenel la. Mezanmi, menm yon ti, menm yon ti bebe k ap aprann pale, ki kòmanse gen ti konesans sou li, l ap gentan konprann kou a. Èske w konprann? Sa vle di kounye a kesyon k ap poze, kòman gwoup etranje sa yo te fè kite espas la? Èske jij Garry Orélien li te òdone avèk sekirite l yo pou fè nèg yo kite biwo l oubyen li te òdone avèk fòs de lòd pou te tou mare nèg sa yo kouwè krab? Tout sa se kesyon k ap poze la m gon fay paske yon dosye kouwè asasina Jovenel m p ap ba w manti si se ti nèg antchoupwèt la ki ta parèt anba ki ta di Garry Orélien ban m dosye sa fè presyon sou li lè konsa m p ap ba w manti m gentan menm kote avèk Dimitri Herard yo kenbe yon lòt mèsenè e sa l t ap ye. Zò konprann? Ay di, pou yon gwoup etranje, yon gwoup endividi koulè, konprann, po lanvè, parèt ap pale anglè. Èske w konprann? Y ap fòse jij la bay yon dosye, apre sa, konprann, pou nèg yo just bat do, mesye pa fè sa, mesye, dosye a pa konsa, epi vire do ale. Antouka, m wè tout koulè nan sa Garry Pierre Paul Charles di a la, m pa wè klè. Paske, youn nan bagay ke m vle n aprann, nan dosye asasina Jovenel la, l ap gen anpil divèsyon. Nan dosye asasina Jovenel la ap gen anpil koub ladan l. E Garry Orélien konprann sa, se sa k fè misye met tèt li sou zepòl, yo di misye te konn bwè ti gwòg li pandan l ap enstwi de dosye Jovenel la, misye pa mete tafya nan bouch li ditou, paske l vle tout sa l ap fè, fò l fè l avèk tèt klè, ou konprann, fò l fè l avèk tèt li byen plase sou zepòl li. Men antouka, nan enfòmasyon sa ke Garry Pierre Paul Charles ki gen emisyon Haïti Débat, èske w konprann, li fè konprann ke jij la pran gwo menas, mwen m di n sa deja, depi lè jij enstriktè Garry Orélien pran dosye sa, se menas sou menas, èske w konprann, e m te menm pale avèk jij la pou m ba l kèk ti konsèy, pou m di l, men madanm li wi, lè w wè l ap manyen tèt li fè ti kap pou li, gade byen, gade men l oubyen pran men l al nan douch avè l, lave men l, apre sa fè l manyen tèt ou, èske w konprann, paske dosye sa, se yon dosye ki ekstrèmeman sansib, E gen anpil moun ki enplike nan dosye sa de prè ou de lwen, depi yo santi yo kòmanse ap rive sou yo, y ap fè gwo entimidasyon, y ap fè gwo menas nan optik pou fè jij la kraze on kite sa. E m konnen jij Garry Orélien te gen yon pakèt lòt jij ki pa t vle pran dosye sa, misye di, bon, bon m fè zam mwen nan dosye sa e m p ap ba w manti, jan misye prale a la tout moun wè ke jij Garry Orélien li gen devouman, li gen le désir pou l kapab fè Jovenel Moïse jwenn jistis malgre li konnen deja ke l pa fasil. Bagay yo vrèman konplike, bagay yo vrèman rèd fidèl Haiti Media One yo, men m di n sa deja si tout fwa gwoup etranje sa yo antre nan biwo jij enstriktè Garry Orélien pou nèg yo kite nèg sa yo sòti sen e sof, an verite n poko ap fè peyi. Bagay la vrèman konplike, bagay la vrèman grav e pa bliye se ti nèg antchoupwèt la vwa enfòmasyon an. Tande non! Ou fè tansyon, ou fè sik. Doktè di w ap mouri akoz kansè dènyè faz ke w fè a. Ou pa ka dòmi ni lajounen ni lannwit. E pa mayengòt nan zòrèy ou non, sa son maladi ke l ye. Tande non, ou gen pwoblèm wouham, fwa w pa bon, ou pè pale nan figi moun kwak ou gen rezon. Ou bezwen ranfòse sistèm ou kont maladi kowona, paske w pa vle al pran piki pou al tchwe w, ou konprann? Depi se maladi natirèl, maladi espedye, maladi leve jwenn ou gen nan kò w, fè m konfyans. M pral fè w fè konesans avèk Atomy. Rele nan 201 989 66 52 oubyen 646 353 18 98. Pou moun Ayiti yo, ou kapab konpoze 49 24 45 11. Rele moun ki pran apèl la, eksplike l ki sa w gen, de ki maladi w ap soufri, medikaman l preskri w la, ou mèt achte l je fèmen. Ou gen lajan w ap pede depanse, ou pa gen lajan tou, men sanble ti kòb la, paske fò m di w, ou pa ka achte lavi, men ou ka achte yon medikaman ki efikas k ap ede w konbat maladi w ap soufri avèk li a depi digdantan. Lòt detay ke m pral pataje avèk nou, piske m te di n sa nan kòmansman emisyon an, Samy Handal se yon atoufè, se yon raketè, e si n raple n byen, nan fouy ke lapolis t al fè lakay li a, yo te jwenn anndan kay towo sa aparèy towo a genyen pou fè fo paspò. Aparèy ke towo a genyen pou l gen lòt idantite, paspò l bezwen nan tèl peyi a, l kapab enprime l alèz. Yo te jwenn lakay misye tou so pou mete sou paspò. Sa vle di, s on nèg ki pa piti ditou. Menm si Samy Handal, li pa ta enplike nan lanmò Jovenel, a di menm si l pa t enplike wi, men aprè fouy sa, misye te sipoze mete l yon kote pou machin pa frape l paske s on vagabon, s on nèg malgre dolo gen lajan konsa, e vagabon fini wi, konprann vakabon sanginè, e konsa ke yo ye wi. Ebyen fidèl Haiti Media One nou konnen deja ke yo arete Samy Handal la Turquie. Ebyen selon Anadolu ki se yon ajans près gouvènman tik la, Samy Handal te sòti Etazini. Tande byen wi, tout lè y ap chache Samy Handal la kote l te ye? Etazini. Repete avè m, Etazini. Li t ap pase Istanboul pou l al Jòdani. Aprè a di l pa t ap rete la Turquie. Tande byen wi, aprè arestasyon l, òm dafè a reponn kesyon tribinal ki rann yon òdonans ki mande mete towo sa dèyè bawo pandan 40 jou. Kidonk Handal nan prizon Maltepe ki nan Istanboul. Men koze. Fidèl Haiti Media One yo, nan kou sa yo pran Samy Handal la, an verite, si ta gen yon aplodisman, yon ovasyon nan pou n ta fè, n ap fè l pou Claude Joseph. Paske misye, li te gentan alète ke towo sa li nan yon vòl ki pral ateri nan peyi Latiki. Li gentan alète avèk polisye yo, monchè ou wè se polis la ki te fè tout bagay. Yo pran misye, yo kondwi l, yo arete towo a. Men kounya, mezanmi, se sòt ki bay enbesil ki pa pran. M di n sa deja menm bouki fè filo. An, si m byen konprann la, pou tout avi de rechèch, pou tout pale medya nasyonal kou entènasyonal t ap pale de Samy Handal ke y ap chache yon gwo òm dafè, pandansetan, misye sere nan Amerika, antouka, administrasyon amerikèn lan, administrasyon Joe Biden lan, Franchman, pèp ayisyen wè anba nou. E m pap ba w manti, Garry Orélien met pantalon nan tay ou wi, m di w sa deja, e nèg ki nan leta yo, si n pa patisipe nan touye Jovenel la tou, e pou n bay towo sa yon asistans ki enòm wi, m di n sa deja, paske imajine w pou y ap chèche yon towo, misye, li pa fèmen nan yon ti kwen, tout tranzaksyon l ap fè, l ap fè l sou non Samy Handal, e pandansetan non sa, kanmenm, menm si ta gen 25 moun ki rele Samy Handal nan lemonn antye, Samy Handal sa fò w ta tcheke yo, èske w konprann? Sa vrèman enpòtan wi, a di yo fè nenpòt 4 mwa y ap chache Samy Handal, konprann, y al kenbe l nan peyi Latiki. Sa enpòtan wi mes chers amis. M di n sa deja, depi nan konplo k t ap maniganse nan peyi Tonton Sam moute konplo, al nan reyinyon pou touye Jovenel, nou wè administrasyon amerikèn nan pa t denonse sa, anverite m wè tout koulè nan dosye sa, sèl klè m pa wè pandansetan gen yon pakèt ti sousou la, èske w konprann, k ap di a wi, Etazini se zanmi n. Mwen m di Etazini pa zanmi n, Etazini ap fè kòb sou nou, paske yo mete yon anbasad la, menm si yo p ap ba w viza vre, se refi w pral pran, fò w bay lajan kanmenm. Malgre w gentan konnen refi y ap ba w. Sa vle di, sa m di a la l vrèman enpòtan e enteresan. Kòman fè se responsab nan peyi Latiki, konprann ki m kapab di ki yon ti jan efikas pou te arete Samy Handal, pandan se tan Samy Handal te Etazini, l ap boloze, l ap bwè kòb li, èske w konprann, li moute avyon nan peyi Etazini, yo pa janm arete Samy Handal. Antouka, mes chers amis, dosye sa, li gen yon pakèt koub ladan l. M p ap di plis ankò, paske m panse nou entèlijan, nou gentan wè.